Leve men. M pa konn ki dlo k ap koule nan je w. M pa konn ki imilyasyon w ap pran. M pa konn ki pòt. Men Bib la di, portes élevées vous le taux, que le roi de gloire fasse son entrée. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ou poko fè anyen pou mwen, ou poko ka mouri. Ou poko fè anyen pou tèt pa w. Ou poko ka ale konsa. Di Senyè, se ou ki Bondye. M pa gen papa, m pa gen manman. E m p ap negosye w. Aji pou mwen. Chita. Bondye beni w. Mwen salye nou nan non Jezi maten an. Non pa nou se Pastè Jepson Saint-Louis. Nou soti nan legliz de Dieu le vrai chemin de Jésus-Christ. Ayisyen, men si w ap di l an espanyòl, se legliz la Pentecostal en su camino venidero. Nan santral imigrasyon, nan Haina, balyo a se balyo de Libertad. Se la Bondye mete nou. Nou marye, nou gen pitit. Yo. E pa moun k ap mò kachèt non la, yo. Fò gen lisans. Gen moun k ap mò kachèt. Epi l mete dwa kaka sezi. Yo. Pa twonpe tèt ou, moun pa ka pase Bondye nan men. Sa w simen. Moun ki simen sa ki fè kò l plezi. Men moun ki simen sa Lespri a mande, Lespri a va fè rekòlte lavi ki p ap janm fini an. Galat chapit 6, vèsè 7 a 8. Mwen, m te gen yon tèm pandan semèn nan ki te di sèlman Jezi. M te gen yon tèm pandan ane a, m di sèlman Jezi. M pa konn si w gen yon lòt, men m gen sèlman Jezi. E tout kote m pase, m al nan mòn, avan yè m sove m te Jeremi, m di sèlman Jezi. M al Latibonit, m di sèlman Jezi. M al Kwadèboukè, m di sèlman Jezi. M rive Dèlma, Pèleren, sèlman Jezi. E m al Fontamara, m di sèlman Jezi. M ap pase Matisan, m di sèlman Jezi. E lè w di sèlman Jezi, ou rejte tout relijyon an nèt. Apre Bondye, pa gen ankò. Men sijè mesaj mwen maten an, se pou kite Bondye men. Di moun nan kite Bondye mennen w. Sa w gen w ògeye konsa? Lè m kite Bondye mennen m, malgre m mal kòmanse, men lè m ap rive, m ap byen rive. Lè m kite Bondye antre nan mwen menm, menm ke tout moun pèdi espwa, Bondye pral leve m nan figi mechan. Lè m kite Bondye mennen m, lè moun k ap pale m mal te di m p ap janm anyen, demen maten m ap mache sou yo la. Lè moun te di m p ap janm marye, fò m marye nan figi l. Lè moun te di m p ap janm moute avyon, fò m moute avyon nan figi l. Lè moun te di m p ap gen kay la, Bondye ap ban m kay la nan figi l. Lè moun te di m p ap janm kichòy la, l ap ban m met bèl kostim mwen. E sa k fè m te di w avan yè, pa se bèl rad pou al lantèman, pa se bèl rad pou al soti lè gen maryaj. Depi moun te met rad ba w rad la, met rad la sou w. Gen moun ki se rad yo pou lè y al antèman, lè yo pral nan gradyasyon. Men Bondye ban m rad la, m ap mete l. E Bondye ban mwen m pase yè, m pa t ka mete l. Men gen anpil moun ki pa ka wè glwa Bondye, se paske li kite ògèy mennen l. Wè ògèy gen li dyab. Depi w ògeye ou ka touye moun. Paske lè w an kòlè, w ap aji pa emosyon. E sa k fè m te di w avan yè, si w wè yon moun ògeye l ap ranpli, fè l chita. Ou poko ranpli. Se lè Lespri Bondye anndan m, m pa konn sa k ap pase, se Bondye k ap mennen m. Men gen moun pandan l ap ranpli a, li ba w kalòt jan l vle. Pandan l ap ranpli a, li joure jan l vle. Li di betiz jan l vle. Li pa lè li vwazinay la. L ap manje, li p ap bay moun. L ap pale moun mal. Bouch li pa konvèti. A. Lang li kwè lang koulèv. yo pandan w ap ranpli, se pa devan w ap ranpli a ou ye. Men lè m ap ranpli, depi m ranpli fò wayòm nan se sekwe, fò latè se sekwe. Paske l di a Letènèl latè se kèl ranfèm e lemond se ki la labit. M pa ka ap ranpli pou djab ap manje m. M pa ka ap ranpli pou m ap kondane moute. M pa ka ap ranpli pou m pa m ap kouri devan djab. Se pou lè m kanpe, se pou m di djab, men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, vin pile. M te gen yon djab ki t ap ranpli. E Bondye nan pran legliz la, yo vòlè anlè. On djak, pandan m vin wè la met avè l. Yo fè manje pou pastè. M pase avè l, men vant djak la pi gwo pase m. Vant la pi gwo pase m. Ou pa mache ak moun ki renmen manje non. Epi, m resevwa apèl, m al repran apèl la. Epi djak la antre, yo di pastè vin pran, yo konnen vant misye gwo, e sanble a pastè a vre wi. Epi l antre, li mande men si se vyann yo nèt. Li kite tonm diri a pou mwen. M ba l yon sanksyon 2 zan, men si se te kounye a m t ap ba l yon sanksyon 4 an. Ou pa ka manje manje pastè. E pastè w ye? Sa m vle di pa la, lè w se moun Bondye, ou pa mache a radòtè. Lè w se moun Bondye, ou pa mache a grimas. Ou pa ka mache yon moun pou l pa ka fè yon priyè. Ou pa ka fè yon moun mache avèk yon moun. Lè w di pran fè lekti a, l di he, ti, ti ya, i la. Non, ou mache avèk moun ki konn priye. Ou mache avèk moun ki konn gen gras Bondye anndan l. Lè de moun sa yo yon kote, ou depwograme dyab, ou depwograme dyab. Men gen moun k ap ranpli depi l wè l fè yon ti revelasyon, l al nan bathroom li esplike sa. Depi l fè yon ti revelasyon, somèy li koupe. Ou poko moun Bondye. Gen moun menm se moun kretyen yo, depi w pale de lanmò, li kouri. Ou kretyen ou pè mouri. Avè nèg lè m di Jezi Kris de Nazarèt. Lè m di Jezi, l ap fè rezistans avè m. Men lè m di Jezi Kris de Nazarèt, dyab la gen pou pran dife. Paske m pran ni papa, m pran ni ti piti, m pran ni gwo. E sa k fè lè w al priye yon moun, ou pa mande moun nan poukisa pou m priye pou ou. Mwen ki pwoblèm ou bezwen konnen. Moun, Bondye pa ka voye m priye a sèl pwoblèm, pwoblèm vin la, m pral di sèl pwoblèm poukisa m priye pou ou a. Depi se Bondye k pou voye lakay mwen, l ap gentan di poukisa pou l priye pou mwen. L ap gentan di ki pwoblèm mwen. Si yon moun di w konsa, Bondye voye l, li di w konsa, vin mande pou l priye, di l se pa Bondye k voye l la, mande koz li bezwen konnen. Li bezwen konn kòman w viv avèk mari w, kòman w viv avèk pitit ou. Kou w fin esplike l avè l, l ap vin legliz la, l di se entèl ou wè la. Mari l ap bat li tout kase l jounen wi. Mari p ap ba l lajan non. Ale gen yon bann moun ki pa vin anndan legliz men yo vin gade moun ki byen abiye, moun ki byen ki fè shopping la, moun ki konn pale fransè. E gen moun ki vini, yo vin pran koze, voye yo voye l. Li gon misyon pou l vin akonpli, pou l vin wè pran jan w adore, jan w priye. E sa k fè m vin di w maten an, lè w ap priye, pa priye fò tande. Fèmen w gre, ou grenye, ouvè w grenye. Paske mayigou ap vole, ou pa konn mal, ou pa konn femèl. Paske gen chat kay, gen chat mawon. Tout chat di myaw myaw. Ou pa konn kiyès ki bon chat, ou pa konn kiyès ki move chat. Paske jounen jodi a ou rive yon kote, moun nan ap ede w priye pou delivre, kou l delivre l pa salye w. Tandiske w t ap ede m priye pou moun delivre. Kou moun Bondye delivre m, ou di konsa benediksyon sa pa t merite m. Li te prale m mal. Ou di se nan mari moun ye. Ou di m nan dyab. Ou di m ap fè sa k pa sa. Men Bondye beni m, li beni m nèt. E sa m renmen avèk Bondye, moun Bondye beni, yo mèt pale m mal lendi, yo pale m mal madi, yo pale m mal mèkredi, yo pale jedi, yo pale vandredi, yo pale samdi, men kanta dimanch, pandan adoratè a pase devan, l ap chante Isiba bonè siprèm, avèk Dye je ne peux rien. M te fèb, kounya moral mwen remoute. Epi m ap di dyab ban manman men pa w men papa w. Si w pa p vin byen, paske mwen menm m pa vin pou m chite. M pa konn si w vin jwe nan levanjil, men mwen menm mwen pa vin jwe. M vin kraze wayòm dyab rasyal. M vin di dyab rasyal men pa manman w men pa papa w. Si w kapab vin pile l. Men byeneme se pa bèl rad ki mennen moun nan syèl. Bèl abiman pa mennen moun nan syèl. Ranpli pa mennen moun nan syèl. Se konviksyon k fè moun moun. Ou pa ka di moun ou se sèvant Bondye, w ap pale mal. Zafè depi moun pa pran lasenn li pa ka priye. Depi moun pa pran lasenn li pa ka pase sou chè a. Li pa ka chante nan koral la. Men moun nan pa pran lasenn l ap chante nan koral la. nan syèl la ap priye. Ay lè w vòlò. Depi w pa pran lafanmi lè w vòlò, ou nan madanm moun. W ap kase kay. Moun nan pa pran lasèn. Epi bezwen mennen moun. Li bezwen kenbe mikwo. Al bwè kleren, al vann dwòg. Paske menm nan gagè a, lè w rive nan gagè a, m pa konn si w konn swiv sa. Lè w rive nan gagè a, fò w peye nan pòt pou w antre. Lè w al lakay dyab la, fò w mete 57 dola atè. E legliz la menm? E legliz mwen ye, pa met moun deyò legliz. Tande m tande sa. Ou vini legliz, m ap mete w deyò. Paske legliz, se kote w jwenn moun ki dwat. Men jounen jodi a, tèlman gen magouyè anndan legliz, tèlman gen blofè. Nèg la konvèti yè l pastè. Men batize l poko batize. Moun nan konvèti yè. Li gentan pale an lang. Sa ye Sendomeng la, li konn vye espanyòl nan tanp li la. Ou menm ou pa konn a pyès kote. Li vin la, l ap ranpli. Gen moun pandan l ap adore a pa ranpli non. Men pou l pase devan l ranpli de lachòy. Gen moun e nèg li wè nan legliz la k fè l ranpli wi. Non! Moun ki pa dwat pa ka ranpli. Moun ki pa sensè a tèt yo pa ka ranpli. Paske lè m pran lasèn nan, se kontra m vin renouvle a Kris. Mwen pa pran lasèn nan, w ap gade m, w ap salye m. Ou pa vin moute echèl legliz la. Yo, sa mwen la. M konn fè solo, m konn fè lekti, monitè, m tout. Sa fè moun Bondye pa chwazi a nenpòt moun. Pa poutèt ou wè moun nan gen bèl machin la ou pral di oh map se entèl gen bèl machin map dakò zanmi avèl. E jounen jodi a gen yon bagay ki rele fanatik anndan legliz. Ou konn kisa ki rele fanatik la? Lè se sè entèl kap adore tout moun leve men anlè. Lè se frè a kite yo kite l fè solis, yo kite l chire gòj li. Paske li pa fanatik. Moun Bondye pa konn nan fanatik. Ou konn kiyès ki bezwen fanatik? Kadilak, Medjine, Tolin, Mix, Blondie, Kadi, Blondine, oh, e moun sa yo k ap mache toutouni bezwen fanatik. Lòt menm nan legliz la, kabrit Tomazo, menm blim, menm blimay. Nou rele menm Bondye. Nou adore menm nan. Nou pral nan syèl ansanm. Ann met tèt nou ansanm pou nou swiv ansanm. Ann aprann viv avèk moun. Nou pa ka gen tout legliz sa yo nan peyi Dayiti. Pou dyab ap gouvène Ayiti konsa. Kote legliz yo, kote òm de Dye yo? Nou gen tout tabènak sa yo anndan peyi a. Yo pa ka itil Ayiti anyen. Dyab ap manje moun. Jèn gason ap dejwe. Jèn fi ap dejwe. Nou gon jenès ki fin depafini. Lè w pa legliz la, legliz sou legliz. Tout de vòlò. Paske yon moun ki gen Bondye anndan, moun di moun se Bondye yo rele. E pa ou menm ki pral di m konvèti non. Lè m gade w fò m pran sant Bondye anndan w. Depi m gade w fò m wè w sanble avèk Bondye. Ou pa ka ban m yon bagay, si w pa ban m yon bagay li pa sanble m pa ka pran l. La se sa sa fè sa. Lè w ban m yon bagay ki pa sanble m, m gen dwa modi avè l. M gen dwa madichonnen avè l. Men lè w ban m bri a, bri a sanble m, m santi m beni. Tou di m menm ke m pa manje, vant mwen plen. Men lè bri a pa sanble m, anyen pa pati. Sa fè lè w vin nan legliz pa vin al adore avèk figi w mare min, avèk figi w voye fini, kou wè moun k ap rele granmoun anndan pa l ki fè 3 jou pa janm bwè kafe. Non, lè m vin adore Bondye se pou m gon souri sou lèv mwen. Paske l pran doulè mwen yo, li ban m lajwa, li kraze sèkèy yo, e l mete m pami moun sove. Men legliz pèdi kominyon an Kris la. Kris imole sou la kounye a, malgre nou chante l pou nou men. Bon, frè a pa gen yon sandal, w ap pale l mal pou sa. Tandiske ou menm ou gen 10. Se tèl menm Bondye pa janm fè anyen pou li. Yon sèl ti rad li genyen. Retire m mete m. Men gad jou dimanch la ou pa konn kisa pou mete. W ap manje sou moun ou p ap bay moun. E w al nan syèl. Lè w wè sèvitè ap pase w sou gwo oto, ou ba l yon pousyè. Lè l ap mache, o l twò sal, m p ap pote l devan machin mwen. Anpil moun k ap priye, pa, Bondye pa ka beni nou non. Men w twò zuzu, w twò frekan. Moun nan poutèt yon ti rad li mete la, y ap chante, Je suis, je suis. Lakay Bondye gen pale fransè. Te fè lago lakay Bondye pou Bondye la, kote pral, kote pral avè w la. Ou wè moun ki lakay Bondye, lavi l pa gen dwa pase mal non. Ban m di w yon bagay. Lè m t ap dòmi sou plas, Pòtoprens, m te konn siye machin. Kounye a, m ap siye lakay Bondye. Fò m pa kite moun vin fè, fin sal Bondye la. M t ap siye machin mwen, retire sèvyèt la, m mete yon gwo mikwo nan men m. Se pou lè m kanpe yon kote, fò m pran sant Bondye, fò m pran gras Bondye anndan m. Moun nan di w li se sèvitè Bondye, l koze a sa. Li gen 10 moun l ap pale avè l anndan legliz la. Li wè sa, li renmen sa. Li pa ka wè fi gwo dèyè. Depi l wè gwo dèyè, l bezwen manyen. Depi l wè soutyen, fò l peze. Li pa ka wè fi wouj. Epi w pral nan syèl? Moun ki renmen fanm pa ka al nan syèl. Moun ki renmen peche pa ka al nan syèl. Moun k ap renmen an kachèt pa ka al nan syèl. Moun k ap bo an kachèt pa ka al nan syèl. Moun k ap plake nan li pa ka al nan syèl. Moun k ap maltrete fi jip souye nwa pa ka al nan syèl. Moun k ap dekale po l pa ka al nan syèl. Lè w gade moun nan, li te wouj, li te nwa, lè w gade l vin wouj. Kou l on koulè, dèyè l on koulè, pye l on koulè, bouch li on koulè, je l on koulè. Epi l pral nan syèl. W ap ranpli isiba, men w p ap ka al nan syèl. E sa k fè gen kèk moun se pastè k ap resevwa w, men Bondye p ap resevwa w. Mwen t ap dore, ap adore se vre, kwè wosiyòl, kwè zwazo, kwè madan sara, manti w ap bay. Nèg ki nan men w lan pa pou ou. Mari k nan men w lan pa pou ou. Moun nan bo yè swa l te bo wi. Epi kou li tèt mare sere. E sa fè gen moun wè k mare tèt li, e fatra k anndan tèt la, li pa penyen, l san penyen. Si w ta lage tèt li, w ap wè tèt la anba pil fatra. Paske l pa penyen yè swa l mare tèt la. E sa k fè lè ou se sèvitè Bondye, lè w ap chwazi, pa pran moun ki konn zizi, ki konn adore, bat pou pran yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye, pa bagay an. Pito m pa konn abiye, men m se yon sèvant Bondye. Pito m pa konn abiye ton sou ton, mari m pa montre m abiye, pa bagay an. Pito m pa konn, m pa sou moun, m pa sot nan gran fanmi, men lè m kanpe devan letwòn nan, m ap di dyab la men kwa manman w, men kwa papa w, si w kapab, vin boule l. Kite mele m ou kite legliz la, Satan bouki, kite mele m. Gen moun nan legliz pase la ou di l pa kite peche. L al nan legliz pi ba. E lè w rive pi ba menm wè la yo ba w pou w jwe pyano. Jou kite la yo pap ba w jwe pyano ankò non. Ou te la legliz la lakoz si. La ou dyak, menm manm yo pap ba w, menm lasèn yo pap ba w priye. Ou al anba. Bon mwen, lè m ta konnen yon moun vòlò, m mete w deyò legliz la pou vòlò. M di w kite vòlò, pa kite vòlò. Kite bouzen, ou pa kite bouzen. Kite mari mwen nan repo, ou pa kite nan repo. Ou kite legliz. M ap plake poto nan tout panno. M ap di entèl ou wè la yon lougawou ye. Pa resevwa l. Paske gen anpil moun sèvitè, dèske l ap vòlè wo, ou di kite vòlè anlè, li kite legliz la. Men lè w kite legliz la, Bondye ap voye 10 moun nan plas ou. Paske lè a rive pou vòlò chache vòlò parèy li, pou magouy chache magouy parèy li, pou pastè masonloj chache pastè masonloj parèy li, pou moun Bondye chache moun Bondye parèy li, pou yo preche levanjil. Paske lè a rive, lè pòt lagras la pral fèmen, nou pou pa di Noye, Noye ouvè pou mwen, Noye ap di w kle a pa nan men m, pòt la gentan fè. Fèmen, bat pou gen Bondye pa w, bat pou gen Kris pa w, bat pou gen priyè pa w. Men lè moun lage w, pou pa dekonekte. Lè yo imilye w, pou pa dekonekte. Lè w pa ka marye, pou pa dekonekte. Lè w dòmi san marye, pa al esplike moun afè w. Pa di e moun ap adore avè m. M dòmi san marye, m pral mete ti kiyè manje. Di non, pa fè sa. Di Bondye, ou konnen fò w pran swen m, fò m manje. Voye manje pou mwen. Ban m di w, ke te gon pastè, yon pastè, mwen k fè maryaj pou li. Epi m gon kouzen m, ministè Viktwa, frè Joel Sensi. Misye m konnen misye abiye, abitye a bon son. M te gen yon ti bwat alimèt k ap woule wi. Anba vwa l konn kanpe. Li repati, m repati l ankò. Epi m di sèvitè a frè Joel ap vini wi. M konnen w gen esplikè. Mete m kèk grenn esplikè. Non, m di pastè legliz la e pou ou fè sa w vle. Frè Joel vini, m pase pran misye, mete l nan otèl. Epi, m pran 4 nèg legliz la. M di pas, m vin pran bagay yo wi. Men lè m parèt, m wè vòlò ap jwe domino avè payen. Otèl Sèlvès yo. Men m reziye m, payen m an danje. M di sèvitè m vin chaje esplikè yo. Li di pastè vann legliz la pou achte esplikè mete legliz la. Lè m vin enpòtan misye di m sa. M gon tranble ap ki pran kote m ye a, m pa konn si pou m fè agoch. Konnen, gon wont yon moun fè w pye w angoudi. Li twò angoudi kote m ye a. Li gon sèvitè, se konn reson, misye pa konvèti non. Li di pastè, M konn sa legliz ou a vo nan zòn nan, nan katye a. M ap ba w esplikè pa m yo, ou mèt al fè pwogram nan. M di, non, sèvitè, m pa bezwen yo, mèt kite yo, m ap fè asanble a, ou konnen w wont, ou wont. Sèvitè a di non, lè sèvitè a wè m pa kwè yo, sèvitè a pran machin li, li vin mikse son yo, li retire sa m gen yo nan yon kwen, li chita la, li bay tan, li kite travay, li vin miske son yo. Lè misye prale, lè misye fin, pwogram nan fini, m di m ap bay misye yon ti anvlòp, m bay anvlòp la. Di pastè m pa ka pran anvlòp sa e mwen dwe Bondye paske Bondye fè twòp bagay pou mwen. Yon semèn pral pase, m al preche yon kote ki rele Las Americas, kay yon pastorès. M pa konn si se Bondye. M poko konn sa k rele kòb ameriken. M pran l nan men moun. M fin preche. Sèvant lan ban m 350 dola ameriken. Epi l di, ke Bondye beni w, sèvitè. M wè 300 dola ameriken an, m fè chwa fè. M al nan mouda telefòn mwen. Epi moun wè m gen kòb ameriken. Bon, fò m ti dòlè tou wi. Epi m di 300 dola ameriken an, m ap manje 50 dola. 300 dola ameriken an se pou m vann avè l. M pa konn kote yon Dominiken soti. Li gen mwen te esplike pou li soti lòt bò, l pa konn enpòtans li. Li di pastè m ap vann. M di wè, m ba w 5000 pèso pou li. Misye ale. Li di non. M di m ba w 7000 pèso. Misye retounen. M di m met 250 sou li. Li di pastè bon, e lè w ye avè m, m mete l kanpe. Bon sèvitè de Yova. Pandan m chita aprè midi, m sot priye, m chita aprè midi. Gon pastè k kanpe, li di, pastè, jan m vin esplike sa m pa janm jwenn yo. M bezwen 10 nan yo wi. Li di e vre? Li menm li kòb senp. M di bon kòb la. Mwen entèlijan tou wi. M ale sou telefòn mwen, m ekri, yo di m men kote m ap jwenn li. M ale m pran yo. M pran yo. M di sèvitè a vin pran yo. Gade gade la, biznis kòmanse tou wi. M kòmanse yon biznis a 300 dola ameriken. Bondye pa kite m vann legliz la non, kounye a m pwopriyetè l. Kounye a m vann mikwo, m vann pyano, m vann gita. M vann tout nèt, menm kamera m vann. Pafwa, pou wè glwa Bondye fò w fè yon sakrifis. Gen anpil moun, yo sou moun la tout lasent jounen. Tout nan bra, y ap pale Jezi mal. Men konbyen fwa w vin legliz la ou wè boutèy flè sa la, ou pa chonje l? Ki bagay w ap fè? Fè yon sakrifis ou fè wi, pou w ka wè glwa Bondye. Se pou w di Bondye men sa m ba ou, men dosye pa m nan fò dosye pa m nan fini. Men non, mache nan jèn tout jounen. Y ap pale Bondye mal tout nan tout jounen. Bondye pa janm fè anyen pou ou. Tout moun Bondye pa janm fè anyen pou yo non. Bon sa ke, menm lè gen fanm marye. Malgre nèg la marye avè yo, yo legalize yo, di nèg la pa janm fè anyen. Ou se kay yo te ba ou pitit. Nèg la marye avè w, li legalize w, li ba w papye, li pa janm fè anyen pou ou. Ou se kay pou l te ba ou. Gen moun, mari l pa janm fè anyen pou li. L al vòlò, vòlò pou l al vòlò. Men Bondye konnen gen yon pwojè pou chak pitit li pou l delivre yo. Lè yo anba tray, lè y ap rele, lè y ap kriye, men fò yo mache lakay Bondye. Mwen m te di w sa, mwen m gon ti sè m la k al gwo vant pou yon prezidan lajenès, mwen m pa gen labyè l lave. M marye l, mwen m arete l, m marye l. W ap vin adore la pandan w legliz la la, m ap gade jan m ap chire gòj mwen la, m ap preche, m swe m chèch. Kounye a lè w vin la kounye a w al vole lougawou, zèl ou kase. Gen plenn, gen anfante wi. Lè w plenn, se lè moun pa konnen w renmen an kachèt. Epi w plenn, sa rele plenn. Lè w anfante, se lè w marye. Lè w plenn senti, se lè w marye, tout moun konnen. Men gen moun ki gen, k ap banboche, pastè pa konnen, papa pa konnen. L al lekòl, li mete de rad nan valiz li. L ap mache a sèvyèt. Tandiske l se moun Bondye, nan syèl li prale, manman Mari l ye, li sen. Tandiske deyò l sen an men anndan l sal. Ou achte yon pòm nan mache, epi yo pote l ba ou. Ou wè pòm nan, pòm nan gen bèl figi sèvant. Epi lè w koupe pòm nan, ou wè anndan l gate, li tou nwa. Gen moun ki anndan, gen moun menm, menm kò l ap mache la, li pa, anndan l pa pwòp non, kè l nwa wi, li gen gwo kè. Kè l anfle. Moun. sou kè l, li p ap salye w. Depi l wè w l ap krache. Se entèl pa janm abiye pou li. Menm ke w fè maladi, gen kèk maladi ki pa maladi doktè. Se sen entèl ki sou kè w. Ou adore avè l, ou priye avè l, ou kouche avè l, ou leve avè l, ou dòmi avèk mari w avè l, ou renmen avè l, ou fiyanse avè l, ou marye avè l, ou al nan Joe Biden avè l. Gon lè kè a ap di m pa ka ankò. E vèt pral pran l. Epi w rele sen entèl, ou di sen entèl sa w te genyen an pase. Men moun legliz menm ke l pa la grède avè w li pa zanmi w vre. Gen moun ki vin salye w pandan legliz la lage la. Se paske l pa ka ale wi. Pou li pa ka ale san l pa salye w wi. Li jwenn yon akolad makiye, yon lame makiye. Lame yo, yon lèt lanmou vin resevwa pandan legliz la. Si w pa t gen Bondye, ou ta sipoze al nan tiwa mòg. Si w pa t gen Bondye, ou ta sipoze pran yon sivis nan lestomak. Ou ta sipoze mouri. Men lè w te gen ankò, jamè san l'amour de son nom. Ou mèt pran nan men ti Janèt, ou mèt pran nan men ti Jozèf, on bal p ap pati. Paske Bondye avè m, m pa pè anyen. Bondye avè m, lè w panse m pral mouri, Bondye ap leve m. Lè w fè ekspedisyon, ekspedisyon ap tounen nan kò ankò. Lè w fè pou panse pral bare m, Bondye ap pase avè m pi wo. Lè w nan kafou sa, Bondye ap pase avè m nan kafou sa. Paske sa k fè sa, moun Bondye, ou pa ka devni moun Bondye, moun Bondye, ou pa ka mal, ou pa ka mal vini. Paske w se moun mò, moun Bondye. Men gen anpil moun, avan yo wè yon ofrann, fizi yo bat pap pap. Yo gen foli al fè legliz. Yo chire legliz la y ale. Yon nèg ki chire yon legliz, li ka kase yon kay. Li ka kidnape pi mèt ke lanmò 100 jou. E sa k fè, yon moun ki mache nan yon legliz divize, ou p ap sove. Depi w wè se yon legliz ki divize, ou mache, ou pa ka sove. Paske w nan pami vòlò. E sa k fè nou gen anpil legliz nan peyi Dayiti, se vre. Men pa ka isit peyi anyen. Paske sa k fè sa, yo divize. Bon divize, ki priyè w pral fè? Sa ou bay nan ofrann ou bay li pou Jezi. Moun 100 dola yo avanse. Moun 1000 goud yo avanse. Bondye di m pou m al fè yon priyè avè w, a nou de. Mwen konnen ti kè m piti mesye. Pou m ta gen bèl ti madanm mwen kout mwen sa, foule krèm manba chokola sa, koulè kawòt sa. Pou yon vakabon ta di m mesye, Bondye di w pral fè priyè avè l a nou de. M ap di w se yon manti sèvitè. Menm ke m pa p sove m t ap di sèvitè, se yon manti. Gen nèg ki sou chè, l ap grate men fidèl. M gon nèg isi. On nèg isi m konnen, on bon pastè gwo vant. Li pran on madanm on djab legliz. Dam nan gen 4 pitit avè nèg la. Pastè a pran nan men sèvitè a. Li marye avè l. Lougawou a menm kite nèg la. Nèg la bat mizè avè timoun yo. Men lè m di, lè m konn bagay la, m di, pas, kòman w santi w lè w ap priye? Li di, m santi m byen nan Bondye. M di, èske w santi w asire? Se si Jezi vini w ap sove. Li di, mwen pas m ap sove, sa fè m ap sove a. M di, non, madanm moun nan men w pa ka sove. Moun madanm moun nan men w pa ka sove. Moun mari moun nan men w pa ka sove. W ap mande la mesye marye, ou ka sove? Ou konnen li marye. E a nèg la marye, ou konnen li marye pitit mwen. Ou konnen madanm marye l la, se divòse li divòse avè l. Lè ou rive nan kay la, ou pa deploge tout rad yo ba li al jwenn madanm nan. Ou kenbe l nan kay la. W ap sove avè sa k nan men w lan. E sa k fè gen moun, gen moun k ap vante tèt yo, yo se kretyen, men dyab la gentan konnen yo pa kretyen. Si w ta bezwen yon moun konn kiyès ki sove anndan legliz la, al mande yon parenn pou wè. Al mande yon manbo nan zòn nan, l ap di w ki legliz k ap sèvi Bondye. Gen moun ki pa ka mache lakay yo nan zòn kote yo rete. Yo twò zenyèz. Ou pa bon, lè w ba yo sèvant lan, yo pa di w pou ale tou. M pral nan mache, m pral dan labou, m pral Wanament, m pral Pòtoprens, m p ap ka la. Bay bagay la klè di w twò zenyèz, ou p ap ka pran sèvis la. Pase moun Bondye, jan m ap abiye sipoze preche moun levanjil. Fason. Fason m pale sipoze preche yon moun levanjil. Fason m mache sipoze preche yon moun levanjil. Jan pitit mwen abiye sipoze preche yon moun levanjil. Men lè nèg la sou chè la, ou gade yon krèk koulè nan tèt li. Pastè a, pitit pastè a, l ap renmen pati agoch. Epi pastè a gen mikwo l ap preche levanjil. Li pa wont non vòlò a. M pa konn si se labou k nan tounen yo tou. Paske Labib di m, mesye, si m pa ka mennen kay mwen, m pa ka mennen moun. Si m pa ka dirije fwaye m, m pa ka mennen moun. Mwen konn mache nan yon legliz, ou pa janm wè madanm pastè a. Tandiske pastè a ap manje koresòl. L ap bwè grenadya. Li nan pistach. Li nan kann.